Ok, jodi an, n ap fete nan Ravin Alfred. Di nou non, fèt sa n ap fete jodi an, ki sa l ye? Fon ti pale nou de fèt sa jodi an. Bon, fèt sa se fèt depi lè abitasyon an egziste. Depi 96 a nos jours, mwen kwè sa fè 28 an depi ke nou rete nan zòn nan. Abitasyon Alfred se youn nan zòn ki nan Kafou Fèy. Sa vle di, chak ane nou te konn, nou abitye fè l. Men te gen de twa jou pa rapò avèk sa k ap pase. Pa rapò avèk sa k ap pase nan peyi a, nou te fè yon poze. Men ane a la, nou deside retounen ansanm avè l. Aktivite sa jodi an la, n ap fete l. Kisa nou pral genyen anndan fèt sa a, jodi samdi sa a? Anndan fèt sa a, lè n te kòmanse yo, ou potko vini. Men, nou gen ti aktivite kiltirèl ke nou te met ladan l. Nou te fè ti kous a ze, ti kous nan sak, timoun ap kouri kote ke nou te ba yo dè prim. Ou pa t la pou te viv moman sa yo. Jodi an la, fèt sa ap fèt yon sèl jou oubyen l ap fèt 3 jou? 2 jou l ap fèt. Sa vle di n ap fè l jodi a epi demen l ap klotire nan lendi maten. Èske nou jwenn sponsò leta? Èske nou jwenn èd, sipò pou nou ka òganize bagay sa? Non, nou fè l avèk mwayen di bò. Se yon kòlèg nou ki te konn abitye fè l. Kounye a li pa avè nou ankò non, li pa mouri tou non. Li Ozetazini, se li menm ki voye mwayen an pou nou epi nou menm avèk fèb mwayen nou genyen nou reyalize l jodi a. Si w ta gen yon mesaj w ap voye bay jèn yo nan katye a, kote nou wè k ap fè kraze, anpil zòn te kraze, nou menm nou la toujou n ap viv, e anpil jèn ki te nan zòn nan ki kite, sa w t ap voye, sa w t ap di avèk yo? Sa m t ap di jèn yo, toujou kontinye fè menm sa n ap fè a, paske peyi a vire tèt anba. Nou tout pa oblije menm jan avèk lòt nèg ki pa ka fè rezistans menm jan avè nou yo. Nou menm nou pa ka kenbe zam. Se kilti la nou kenbe epi nou vle kenbe yon liy pozitif. M ap di tout moun fè menm jan avè nou epi kontinye. Menm lè m ta mouri, lòt jèn k ap vini, e pa nan zòn nan tou non, e pa Kafoufèy tou, men nan tout peyi a, sa n ap fè a pou yo kenbe liy nan epi pou yo toujou kontinye. Di nou non, kòman w rele epi konbyen tan Ravin Alfred ap fete jodi a la? Mwen menm se Guirand Emmanuel Serge Fils. Epi abitasyon an gen 28 an l ap fete. Ok, mèsi. Ok, mèsi. Yes. Nou salye w. Kot lòt nèg? Ou menm? Ann avanse. Ou ale? Mwen ta avanse la. Jodi an, n ap esplike yon verite ki gen rapò avèk lakilti. Paske lakilti se, m ta pral pou bon, pou bon, pou bon.